Feko, kounye a ban m eksplike nou kòman pwosesis imigrasyon an te ye soti Philadelphia pou rive isit Chapecó. M te pran 3 vòl, yon vòl ki soti Philadelphia pou Atlanta, epi de Atlanta, São Paulo, São Paulo, Chapecó. Mwen fè checking nan Philadelphia paske mwen te tou gon biyè de Philadelphia a Chapecó. Nan moman checking nan, patnè a on ti jan te ban m on ti presyon, men se pa fòt li non, se mwen ki te pran presyon an, petèt se strès. Lè misye tcheke sou on premye computer, li di kèt, anyen pa mache. Tcheke sou on dezyèm, anyen pa mache. Sou on twazyèm, anyen pa mache. Men sistèm li an ki te gen pwoblèm, wi. Epi sou yon katriyèm, misye di, ah, la, nou ok. Li fini, epi li di m, li mande m tout eskiz paske sistèm nan pa t stab. Men, ou konnen, lè w sou strès, menm lè sistèm pa stab, se yon peyi, yo di, dèfwa w konn ap pase nan èpòt, nèg glas yo rele w, y ap poze w kesyon, talè, bouch ou al chape, lè yo mande w kijan w rele, w al di Jakòb. M pa vle al nan rakonte. Epi, misye ban m boarding pass mwen, alò m peye pou malèt m te gen anplis. Epi, m al pase nan security check lan. Lè sa, ou ka bay nenpòt dokiman, ou ka bay yon ID, mwen m te bay paspò, yo fè foto w, epi yo ou pase, ou ale. Lè pou monte, lè pou m monte avyon ki soti Philadelphia pou Atlanta, m pa bay dokiman ditou, yo pa mande w sa, sof boarding pass la, QR code la ki sou telefòn mwen, yo just scanne l. Epi, lè m rive Atlanta, la, m te pran yon bèl presyon, m kouri anpil, paske vòl la te manke, m te manke pa gen chans anbake akoz reta, yo te gentan di m y ap chanje vòl, blablabla. M pa t vle sa paske m pa t anvi soti lakay mwen Philadelphia pou m al nan pèdi tan nan Atlanta. M pa vle nan tripotay sa menm, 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 menm. M pa nan bagay konsa. M kouri, erezman, m rive a tan, m anbake. Lè pou m anbake soti Atlanta pou São Paulo, yo pa mande m dokiman anyen nan anbakeman, sèlman yon kamera, ou parèt devan ni ki flache vizaj mwen, li monte vè, epi misye di m, go. M monte avyon, kounye a lè m rive São Paulo, e la li menm pwosesis la totalman diferan, men bokou pi senp, paske la a se lakay mwen. Depi avyon an dekole sot Etazini, m santi yon lòt sansasyon. Paske m pa vle nan rakonte menm, talè w tande yo te wè w, yo te mande w sesi se lòt bò, m konnen se tps m genyen, yo arete yon pakèt moun avèk tps deja, yo pa lage yo pou de rezon ki parèt tèlman banal, donk m pa t vle nan kesyon strès sa menm. Depi avyon an dekole m di bon, la, depi tout bagay byen pase lakay mwen m prale. Rive m rive, m al pase nan sistèm otomatik lan, paske paspò m nan se elektwonik, nèke mete paspò m, sistèm nan flache l, vè, premye pòt la ouvri, dezyèm pòt la li menm fòk ou kanpe pou gon foto ki fèt pandan kèk segond, yo fè yon verifikasyon rapid, epi pòt la ouvri, w ale. Epi m al pase nan pati dwàn nan, pati dwàn nan li menm, ki se yon pati ki yon ti jan diferan, e alafwa sansib. Yo mande w pou retire linèt nwa, tout sa k ka bare figi w, paske nan espas sa a, yo fè rekonesans fasyal. Se la a yo verifye yon pakèt bagay sou ou pandan w tou ap pase, san w pa kanpe. Epi, si w gen bagay pou w deklare, yo fè w deklare yo. Mwen, m pa t gen anyen pou m te deklare, men m panse yo te ka fouye malèt mwen, paske m te gen nenpòt 4, 5 malèt. Li te anpil, yo konn fè sa, men m te konnen tou, m te konn kòman m te ranje malèt mwen pou m pa t gen pwoblèm avèk moun nan dwàn yo. Epi mwen pase byen trankil, tout bagay anfòm, e apre mwen anbake pou Chapecó. Kounye a, mwen rive an byen, tout bagay anfòm nan vil la la a, e m wè gen yon pakèt chanjman. Pandan m pa t la a, bagay sa yo nouvo, m wè ki trè bèl. Donk, m ap gen pou m fè yon tou pou m montre nou kouman sa ye. Men m la, m te vle fè nou konnen tout bagay okey, tout bagay sou kontwòl. Mwen isit Brezil. Lòt moun yo poko vini. Widoo avèk timoun yo, yo poko vini akoz lekòl la. Timoun yo, y ap fè kèk jou toujou. E annatandan, e mwen menm tou m te vini pou prepare, paske vin ak tout moun yo, li t ap pran m yon ti fatig, yon ti jan pi strong. Men la, m la, m lakay mwen, tout bagay anfòm, m ap gen pou m fè tou, pou m montre nou bagay petèt ki chanje. Annatandan ke m pa t la, m vin a dwòn, m vin a kamera, m vin a tout bagay nèt pou m ka filme. pou m ka ban nou zen, nou konnen. E se sa, m ap eksplike nou tout sa k genyen. Nou pral fè koze ansanm. Donk, e lòt bagay m ap gen pou m eksplike nou, petèt n ap poze kesyon sou desizyon sa a ke mwen pran an. M konnen anpil nan nou trè kontan. Gen nan nou petèt ki gen dwa mal konprann tou, menm jan lè m t ap kite isit Brezil, gen anpil moun ki te mal konprann, mal entèprete, paske m pa t pran tan pou m te eksplike nou an detay kisa bagay la ye, men sèt fwa si, m ap eksplike nou, m ap ba nou tout bagay la, jan li a, paske m pa gen anyen pou m kache nou, lavi m se yon liv ouvè, e m panse tou sa ap evite ke nou al tande pawòl lòt moun ap di, lòt moun ki petèt pa renmen m, bon m pa konn pou ki rezon yon moun ta ka pa renmen m non, men tout moun p ap janm ka renmen w a 100 pou 100, donk n ap rete konekte pou tout aktyalizasyon e mèsi pou lanmou nou.